yo pale prèske tankou gen de tip de sitwayènte. Gon gwoup moun ki rele bilongè, gon lòt gwoup moun ki rele sitwayen oubyen BOTC. Poukisa? Li enpòtan pou nou kapab esplike w kòman sa se fè nan teritwa Tòks Fwans-Aland lan. Ebyen, ann nou esplike w kòman sa se fè. Avan, fò n di w ke emisyon sa a, li te vin jwenn ou gras a Jacques Fanor TV, Office Global Advocate Solution nan, kote n ap bay anpil bon sèvis imigrasyon nan Turks Caicos Island. Kontakte nou, ekri nou, n ap ba w plis detay. Sonje abòne, like, follow, swiv, fè sa w kapab fè pou w kapab sipòte travay sa a. Men pou ki rezon ki genyen de tip de sitwayènte nan Turks and Caicos Island? Rapid. Nou tande pale de bilongè oubyen kounye a yo rele l Turks and Caicos Islander. Apre sa, nou tande pale de sitwayen, yon moun ki natiralize, yo rele moun sa a genyen BOTC. Dabò, kisa BOTC vle di? Donk, BOTC a, se BOTC, ki vle di British Overseas Territories Citizen, ki vle di yon sitwayen d'Angleterre d'outre-mer. Turks and Caicos Island, se pa yon teritwa ki endepandan. Se yon teritwa ki depan de Angletè, ki vle di se teritwa Angletè. Turks and Caicos Island pa gen dwa bay sitwayènte. Se yon sèl peyi ki bay sitwayènte pou Turks and Caicos Island, peyi sa rele Angletè. Lè yon moun gen sitwayènte Turks and Caicos Island, li gen sitwayènte Angletè. Donk, se Angletè ki bay moun sa a sètifika natiralizasyon, se Angletè ki bay moun sa a paspò. Se pa Turks and Caicos, paske Turks and Caicos Island pa yon peyi, men plito se yon teritwa. Men ou konnen, pandan dèzane ki sot pase yo la, akoz de travay ekonomi k ap avanse nan Turks and Caicos Island, gen anpil lòt nasyon ki vini tankou Ayisyen, nou menm Ayisyen, anpil nan nou vini paske nou tou pre a la, kèlke kilomèt de Providenciales. Donk sa vin fè, e yo oblije mete yon kontwòl, paske endijèn yo nan Turks and Caicos Island ap diminye, ki vle di pitit tè yo ap vin parèt minorite devan etranje yo. Yo vin avèk yon lwa pou yo ka distenge etranje yo, paske lwa pou sitwayen Angletè li trè fasil. Paske aprè yon moun gen 5 an ap viv nan teritwa a, daprè lwa Angletè, moun sa a kapab elijib pou aplike pou sitwayènte. Epi tou, rapid moun sa a gentan gen menm dwa ak Turks Islander yo. Ò, kiyès moun ki bay lwa Angletè? Se pa moun isit, se palman Angletè a. Nan sans sa a, yo pale, negosye ak Angletè, yo vin avèk yon pwòp lwa lokal yo, kote ke yo rele l, yon premye tan bilongè, kounye a la yo rele l Turks and Caicos Islander Status, ki vle di estati Turks and Caicos Islander. Donk, estati sa a, li gen lwa pou li, nan lòt emisyon n a ba w plis detay de kijan ou kapab aplike pou li. Donk, sa vin fè, yon moun ki gen natiralizasyon, ki se Angletè ki ba w li, kounye a la, si w bezwen menm dwa avèk pitit tè a, ou oblije genyen estati Turks and Caicos Islander a tou, ki vin koz Turks and Caicos Island vin.